Gade, 50 sòlda yo voye la granm maten an la wi. Nou de sèl la la nou pa pè. Avantaj ke nou genyen, nou se ansyen militè. Menm si yo t ap pote boure sou nou, n ap mache sou yo. E ke nou fè Bondye konfyans ak sa nou pa wè yo. Nou de sèl la kont pou dezame tout nèg ki la. Si se yon chan batay m mouri, m byen mouri wi. Lòt moun a reviv. Se sa l ye wi. Jiska prezan ou menm, ou prè pou batay san kondisyon? Ah! Jis mayi mi, 24 sou 24. E m ka batay. Kote m ye la, m ka tounen tout bèt. Kote m kanpe la. Tout bèt. Enben, jounalis ou ye nan peyi w ap viv, ou konn sa sa vle di wi. Bon, sa vle di si nèg yo ap tire la, ou ka tounen bèt la. Tout ti vis. Wadèvè, tout ti vis. Abinader frekan twòp. Non sèlman se pa yon sèl ki pou fè, nou pa pè e nou pap janm pè. Paske nou menm n ap batay pou enterè nasyon an. Paske lè w konstate nou gon peyi konsa, se kòmsi m te ka di w Leta ayisyen prèske vann pi fò nan teritwa ayisyen an la o Wanament. Men nou menm, menm si w wè, gade 50 sòlda yo voye la granm maten an la wi, ak gwo presyon. Wè, nou de sèl la la, nou pa pè. Avantaj ke nou genyen, nou se ansyen militè. Nou konn tou lè bagay. Ou wè, ou wè sa k nan men nou. Sa w di? Menm si yo t ap pote boure sou nou, n ap mache sou yo. M ba w garanti e ke nou fè Bondye konfyans ak sa nou pa wè yo. Nou de sèl la kont pou dezame tout nèg ki la. San manti. Dayè, se pa lajan yo ban nou, men lè w wè nou soti Okap, nou soti blende grenn nan mouda. Jan i pase, i pase. Dayè, nou deja reyisi deja. Menm si w tande anpil moun ap pale, avèk BSAP, avèk pèp Wanament, pèp ayisyen an, san distenge, nou deja reyisi 100 pou 100. Alò, menm si w wè sòlda yo vin la, se presyon yo vin bay pou nou pa anvayi yo. E m ba w garanti, si se pa nou menm lè BSAP ki enpeche moun yo pote boure, depi yè yo fin antre pran tout sòlda yo dezame yo tiye yo. Menm si te gen moun ki t ap mouri tou, men sa t ap fini deja, ou konprann? Men nou menm nou toujou ap tanpere yo, di yo non! Pa fè sa, paske se yon sèl pèp la nou ye, plis ke pa tire yon peta sou nou, nou pa gen dwa pote boure anwo yo pou nou fè dap piya sou yo. Ou konprann? Men kisa konstate maten m wè pa gen yon kantite.